Guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Foto sa, m panse ke foto sa ka raple nou kisa foto sa. Foto sa ka raple nou kisa Sonsonn te konn fè avèk frè Luckson. Foto sa tou ka raple nou tou ki sòt de risk misye te konn pran, li menm avèk frè Luckson, lè frè Luckson potko gen machin, kijan sa te ye. M panse foto sa ka raple nou de sa, ka raple nou de sa. Sonsonn se te yon jèn gason ki t ap bouske lavi, ki t ap chache lavi. Sonsonn gen pitit, li gen madanm, se yon nèg ki gen 29 an, ki vrèman ki t ap goumen avèk vi li, chèche yon lavi miyò pou l wè kote l ka mete tèt li, pou l rann tèt li ere, e madanm li, pitit li, eksetera. Jounen jodi a, Sonsonn pèdi lavi l, m panse ke nou menm nou ka eseye konprann sa, men kijan Sonsonn te konn ap mennen frè Luckson, malgre te konn gen manifestasyon, e dife, te konn genyen anpil lafimen, men kijan sa te ye. Men kijan sa te ye, m panse foto sa ap raple nou ki sòt de sakrifis ke mesye sa te konn fè pou l te konn mennen frè Luckson al regle yon seri de aktivite. M panse ke se te yon jèn gason vanyan, se yon jèn gason ki t ap vrèman chèche yon fason pou l te viv e pou madanm pitit li te ka viv e rann fanmi l erez oubyen ere, tou sa. M panse ke jounen jodi a se yon gwo pòtrè gason fanmi an pèdi, paske Sonsonn se rete kòm, m p ap di rete yon lejand, men li rete kòm yon jèn gason ki te trè vanyan nan peryòd pa l la, nan moman pa l la. Misye fè anpil sakrifis, nou ka wè sa la, nou ka wè sa n ap gade yo la, sa se prèv yo, nou wè misye fè anpil sakrifis avèk frè Luckson. M panse ke nou menm, nou gen tout dwa nou pou nou ankouraje travay la, sipòte travay la, like, pataje li, yon kòmantè, m panse yon ti kòmantè ap itil nou pou nou kapab travay bokou plis e chèche de enfòmasyon ki ka plizoumwen konfime, pote pou ou, ou menm ki se abòne nou, ou menm ki toujou abòne avè n, ki toujou like ansanm, like videyo nou yo, nou remèsye w, nou felisite w dabò. Anpil respè pou nou, anpil lanmou pou nou. M panse ke love pa m nan p ap janm sispann pou m ba nou li. M ap kontinye ba nou l nan fason ke m kapab, nan fason ke m genyen l, m ap kontinye pataje l ansanm avèk nou. E nou menm, m panse ke lanmou pa nou an, n ap pataje l ansanm avèk mwen tou. Paske m konnen gen anpil nan nou ki toujou like, ki toujou pataje lanmou ansanm avèk mwen. Mwen renmen nou anpil. M swete nou toujou sipòte travay la, toujou like e travay la, toujou pataje li, toujou pèmèt li rive pi lwen pou plis moun ka wè l. E m panse ke se meyè fason nou ka ankouraje travay la. Enjoy nou, pase yon bon jedi. Ay.